Bonswa Briana, bonswa, bonswa. Share live la pou mwen. Share ti tèt live la, share, share, pataje. Depi nou wè m moute la kounye a la bonè bonè konsa m kòmanse fri, se paske gen yon zanmi ki bezwen yon ti bagay. Moun sa li pral Boston, epi li banm fè ti bagay la pou li. M tou pwofite ouvri. Si ou menm ki nan lèl la la ou bezwen yon fritay la, ou mèt tou rele m. W ap jwenn pwason, w ap jwenn griyo, w ap jwenn chicken, w ap jwenn turkey, w ap jwenn pate. Share live la, pataje. Nou gen akra, nou gen marinad. Share pou nou, pataje live la pou nou silvouplè. M tou pwofite fè pate anndan pou nou kapab wè. Ok, share pou nou, pataje live la. Queen Lovely nan bren an. Bonswa, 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 bonswa Lovely. Sa k ap fèt Sisi? Share live la pou nou silvouplè. Akra m gentan bon. Marinad mwen gentan prè la. Ok, share, pataje pou mwen silvouplè. Lage l nan gwoup, lage li tout kote. Share live la pou nou silvouplè. Share, pataje, share, pataje. Pataje live la pou mwen silvouplè. Pataje, pataje. Lage l nan gwoup, lage li tout kote. Si w bezwen manje kounya la, rele mwen e m ap fè w jwenn manje, ok. Nou gen akra, marinad, pate, nou gen tout bagay nèt. Share, lage l nan gwoup pou mwen silvouplè. Lage li nan gwoup, lage li tout kote pou mwen silvouplè. Share live la, pataje, pataje, pataje. 561 480 39 87. Pataje, lage l nan gwoup pou mwen silvouplè, lage l tout kote. Ok? Share live la. N ap prepare manje sa bonè, mwen tou pwofite ouvri. Si toutfwa w enterese, ou ka rele nou nan 561. La Jolie, share live la pou mwen, bonswa. Pierre, sa k ap fèt? Tracy, sa k ap fèt? Share live la. Pataje, lage l nan gwoup, lage li tout kote pou mwen. Share, pataje, share, pataje, pataje, pataje. Nou voye salitasyon pou nou, pou chak grenn moun ki anba live la, espesyalman Patrick, Pablo, Richardson, nou salye w, François, sa k ap fèt, Share live la pou nou pataje. Alexandra, sa k ap fèt my love? Nou ouvri wi, nou ouvri bonè, n ap prepare yon manje pou Boston la. E m tou pwofite ouvri bonè. Si toutfwa ou bezwen yon pla manje, rele m. Marie France, sa k ap fèt? Share, share, pataje, pataje live la pou nou silvouplè. Lage li nan gwoup, lage li tout kote. Pate yo 3 dola senpleman. Ou ka rele m nan 561 480 39 87. Si ke ou pran pwason pou 20 dola, w ap jwenn yon pate ladan li gratis. Turkey, chicken, griyo, 10 dola senpleman. Voye 2 pate ban mwen. Ok chouchou, pa gen pwoblèm. M ap rele w aprè live la Alexandra si moun nan vini. Moun nan pa la Alexandra. Depi l vini m ap fè ou jwenn pate a ok cheri. Degaje w sè m. Live la, mwen te soti nan live la, inbox mwen 561, kiyès ki mete? Yes. Mèsi man. M te soti nan live la, m ap fri pwason, m pa vle pou pwason boule. M te kontan kouri ale pou m al kontwole sa, ok? Share live la, pataje live la pou nou silvouplè. Moun k ap fè delivery a, li soti wi. Si toutfwa m jwenn yon espas, m ka voye l pou nou, ok? M ka voye l pou nou. Pate yo 3 dola senpleman. Fridlen, sa k ap fèt? Pate yo 3 dola senpleman. Moun nan ap pran 3, l ap pran pwason. Depi w pran pwason an la, pate a gratis. Gratis ti cheri, 3 dola. Men gwòsè yo, 3 dola senpleman. Ok? Roberto, m ap voye pou cheri. Ok, 3 grenn dola senpleman. M ap tou pwofite fè yon ti akra pou zanmi an, ok? M ap tou fè yon ti akra, m di a ban m moute live pou m fè nou konnen m tou ouvri. Si toutfwa nou bezwen fritay la, nou ka toujou rele m, ok? Nou ka toujou rele m 561 480 39 87. E pa m pa wè w Fridlen. John Lay, sa k ap fèt? Share live la pou nou silvouplè, pataje, lage l nan gwoup, lage li tout kote pou mwen silvouplè. Queen Lovely nan kay la. Queen Lovely fritay lakay. Share live la, pataje live la pou nou silvouplè. Nou pral gade rezilta akra a, kisa li pote. Share pou nou, pataje, pataje. Lage l nan gwoup pou mwen silvouplè, ok? M ap tann nou tout share live la, pataje, vin sipòte m, nou pap regrèt sa. Vin sipòte m, ok? Sipòte m, nou pap. ok, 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 561 480 39 87. Jessica, sa k ap fèt, my love? M ap fri pwason m nan de bò, m ap kouri isi, kouri lòt bò, ou konn bagay yo. Bonswa, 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 bonswa. Bonswa, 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 chak grenn. Ok. M gen marinad wi chouchou. Anaïka, m gen marinad m te deyò. Guerline, bonswa. Esperyans, bonswa. Rose Nadine, pitit fi m, bonswa. Hello! Mezanmi, se pa fòt mwen, m nan de bò. Roberto, sa k ap fèt, my love? Ok, e mwen nan de bò la, m ap fri pwason. E an menm tan, mwen nan pate. M ap fè akra. Mezanmi, bagay yo anpil, si nou ekri mwen, nou wè m pa gentan ba nou repons, paske m nan de bò la, m ap vire anwo anba, anwo anba m ap vire. Mezanmi, vin sipòte m, 561 480 39 87. Si tout fwa ou bezwen fritay la la, nan moman la nan tou ouvri. Pandansetan ke m ap prepare manje a pou zanmi an, mwen tou ouvri. Diana, sa k ap fèt? Dani, dat m pa tande w. Ok? Kontinye share live la pou mwen, pataje live la, nou voye salitasyon pou ou, kèlkeswa kote w ye, ok? Bonswa cheri, bonswa. Sa k ap fèt? Roseta, bonswa. Si m pa twò lwen. Jessica, ebyen nenpòt lè ou pa janm konnen, ou k ap desann anba pou vin regle yon bagay epi ou tcheke mwen, m ap sèvi avèk ou cheri. Avèk plezi pou m sèvi avèk nou, ok. M gen 2 moun ki te soti Nouyòk, epi y ap chèche manje, gen yon ti zanmi ki te bay nimewo telefòn mwen, li rele moun nan, li di l pa gen kote pou l al manje la, moun nan te voye l ban mwen, yo fè 3, 4 jou y ap manje avèk mwen, apre sa y ale yè, sa fè m, non y ale jodi a. Paske yè tout manje nou te wè m t ap filme manje pa yo, lè y ap pran yo pran anpil manje paske yo te yo 4 la, e se manje pa yo m te lage sou Facebook la. M di zanmi sa mèsi m pa konnen l, e li ede mwen kanmenm li voye de twa grenn moun ban mwen. Se sa k fè lè w ap fè yon bagay serye, olye ke pou dekouraje, ann ankouraje pito, epi ann ap avanse ok. Ann ankouraje, kite ipokrizi a deyò, dèyè do sa k ap fèt la, jis fè nou avanse avèk sa n ap fè a ok. Share live la, pataje. Yes, ok, pa gen pwoblèm chouchou. An nou ankouraje yon moun k ap fè efò, an nou ankouraje. Ok, an nou ankouraje. Lè nou ankouraje moun nan, nou fè l fè plis efò. Lè n ap dekouraje moun nan, tout sa k nan tèt moun nan, a, m ap kite sa. M ap kite sa. Menm ke moun nan pa konnen w, si w ap fè efò, l ap toujou dekouraje w. Se ou menm ki pou konnen sa ke sa w ap fè a fè pou ou, pou kontinye goumen, pou kontinye goumen, jiskaske ou rive reyalize sa ke w bezwen reyalize a. Sa ke moun ap di pa enterese w, se jan e konsa pou w viv. Si toutfwa w ap ori de sa moun ap di, w ap lage kò w nan tou pou kont ou, ok? Si toutfwa nou bezwen manje a nou ka rele m. E vre chouchou. Pa gen bagay sa yo kote w ye a. Hello, sa k gen la Babara? Sa k ap fèt chouchou? Nimewo a anba live la cheri. Nimewo a anba live la, ok? 5 60 a tout adrès la li ye. 561 480 39 87. Michou, bonswa. Claudy, bonswa. E pa manti je. Yes. Se konsa l ye, an nou goumen, an nou ede yon moun k ap fè efò, demen si Dye vle n a wè rezilta Lovely. Pa sèlman chita pou di Lovely, Lovely sesi, Lovely, non pa fè sa. Ok? An nou goumen pito pou nou wè si Lovely ap pote yon bon rezilta. Se rezilta n ap chèche, m poko janm jwenn yon moun denigre mwen, di bagay mwen yo pa bon, yo toujou di m sa m ap fè a bon. Se sa k fè m la sou mache a toujou. Kontinye share live la pou nou, pataje live la ok. Pataje, akra a bon kounye a, m ap retire akra. Sèlman akra moun nan bezwen, li pa bezwen marinad, li renmen akra anpil, li di pou m fè akra. Ok, li bezwen, e pou 2 dola, 4 dola li bezwen 10, m mete anplis pou li paske l sòti lwen pou li vin sipòte ok. Si toutfwa w enterese, 5 akra pou 2 dola, 5 marinad pou 2 dola. Men lòt bagay m bezwen fè pase ankò, m pa dakò se mwen ki achte, se mwen k ap mezire pou moun nan fè pri biznis mwen, m pa dakò sa. M pa aksepte l, m p ap janm aksepte li. Moun nan sot kote l soti, oh non, e pa konsa pou te vann sesi, se pa konsa pou te vann lòt bò, men kòman pou te vann sesi, pou te vann lòt bò. Pa di m bagay konsa. Florida mwen ye wi cheri. Ok pa di m bagay konsa, pa di m kòman pou m vann. Se mwen k achte, mwen k koupe, mwen k mezire, se mwen k konnen kisa ke m sipoze fè. Ok, se mwen k konn sa pou m sipoze fè. Ou pa sipoze di yo non, non, ou vann bagay la twòp, pa fè m bagay konsa. Ok, take care biznis ou, ok, take care biznis ou. M mete pòs mwen, m di w manje m 10 dola, 10 dola. Pa di m kòman pou m vann li. Pa ekri anba pòs mwen, si w pa ka ankouraje m, pa dekouraje m, m p ap dakò avè w. 10 dola. Gen kote la pou achte yon pla fritay fò gen 20 dola, fò gen 30 dola nan men w. Mwen menm lage pa m yo pou piyay, pa di m bagay kon, pa di m sa pou m fè a vi m. M pa dakò l. Pa di m bagay konsa. Depi yon moun di m bagay konsa ou fè m chimè. Pa di m bagay konsa. Antre anba pòs mwen. Oh non! E Lovely, e pa konsa non! E pa konsa, pa fè m bagay konsa. Ou bezwen bay pa w la pou piyay? Si w gen mari w k ap vann, k ap pran pou ou, degaje w. Mwen menm pa gen mari k ap travay nan store a. Se achte grenn nan mouda m mete pou m achte. Ya Jessica e konsa yo ye. Moun nan rete w li di w konsa non, se pa konsa. Ou pa sipoze vann manje tan kòb. M ba w yon pwason. Pwason nan restoran vann 30 dola. Gen kote 35 dola. M wè sa avèk de grenn zye m mwen kote moun ap vann pwason 25, 30 dola. Si w wè ti pwason an. Men pa tilapya li ye, pwason woz li ye. M achte li pou moun yo jiska vin sipòte m fè moun nan kado yon pate ankò. Moun nan di w non, ou bay twò piti manje. Ou bay nenpòt 8 moso bannann, 7 moso bannann nan yon manje. Ou ba l pil bagay avèk li, yon plato plen manje pou sèlman 20 dola. Pwason pou kont li, y ap ba li l avèk 4 ti moso bannann pou sèlman 30 dola. Ou ba li l pou 20 dola, li di w non, ou ba li l twò piti, se pou chavire tout bagay yo ba li. Apre sa w a mande charite sou Facebook pou w tounen bak a komès la ankò. Pa di m bagay konsa. Rèd, sa k ap fèt? Faby my love! Depi m pa wè w la m pa manje, m pa bwè, m santi m ta kriye wi Faby, m pa wè w. Yè m pa wè w m ta kriye. Lòt ti zanmi an te vin sipòte m. Ok, tèt frèt, sa k ap fèt? Christy, m pa zanmi w, m p ap janm zanmi w Christy. Ou mechan, m pa janm wè w. Ou ta ban m yon tèks pou mande m kòman m ye, hein? M ap pran w, m pral nan inbox ou, m pral di w koze tande. Faby m pa wè w m ta kriye Faby. Daïsha, sa k ap fèt? Pa kriye, m pa fè bagay konsa wè bon ap ri m. Pa ri m tande eh Christy. Gad yon pwoblèm, gad sa Christy fè. Yes Roberto se konsa l ye. Vin manje cheri, vin manje. Daour. Oh pa okipe m wi, oh Christy m ap kriye vre wi. Wi sèm. Isabelle, konsa wi sèm m bay li. Pou moun nan ka sipòte w, pa anyen w fè sou li. Grenn 3 dola ankò m ta pral fè m bay li. Hey chouchou sa k ap fèt Joseph? Madan lanmou, sa k ap fèt? Grenn 3 dola w ap fè ou ba moun nan on pate ankò met dèyè l. Li kanpe l di w twò piti, ou poste manje w lan ba li l ap ekri, oh non Lovely, ou pa sipoze fè sa! Non Lovely, e pa konsa w sipoze vann li. Mwen k al achte. E pa ou k al achte. M ap redi venn mouda m nan gen moun nan k ap vann pwason 50 dola, n ap achte l nan men l. Bann mechan, malfektè. Faby m ouvri bonè pitit m gon ti baz ki rele m nan pitit mwen. Li pral Boston. Mesye a rele m nan pitit mwen. Ban m 3 bèl pwason. M t ap fè pate anndan pou moun yo kare sa se akra. Wi wi Linda sa kap fèt? Moun nan ekri anba pòs la non Lovely manje a twò piti non ou pa sipoze pa fèm kaka sa kote m te ka antre nan biznis non pou map akra sa ok akra vin manje akra ok kote m te ka antre nan biznis non Roberto ale cheri ok my love. Kote m te ka fè bagay konsa, derespektan sa, pou m sot kote m soti. Oh non! E pa konsa w sipoze vann! Kote m te ka fè yon bagay konsa, pèmèt mwen ni azade m. M te ka fè yon bagay konsa. Moun nan pa gen respè pou moun. Lè moun nan wè w sou Facebook lè w ap bat mizè w, lè bat pou chache yon wòch pou l lage nan kwi a, pou l kraze kwi a nan men w. Pa fè m bagay konsa. Ou bezwen bay pa w la pou 10 dola, pou 5 dola, moute fritay ou epi fè afè w pou 2 dola, 3 dola. Oh! Roberto, ale cheri. Emmanuel, sa k ap fèt my love? Ok? Se pate a sa mezanmi pou moun ki te fèk moute yo m t ap fè pate a. Pou moun ki fèk moute yo. Mèsi cheri. pate a sa mwen t ap prepare a. Ok chouchou, pa gen pwoblèm, Roberto, ke Bondye akonpanye w. M swete ke nan lòt live yo pou la, ok? Ok vye baz mwen. Sylviana, sa k ap fèt my love? Wi chouchou, konsa wi, antre anba inbox mwen, m pa di moun nan anyen, sa k fè paske m se yon ayisyen. M fè efò, m douko pou m wouj, pou nou wè m wouj. Pa fè m bagay non, rasis twòp. 3 dola pate yo. Lòt la ekri, oh pa bay 2 pou 5 dola, epi gen kote 5 dola pate a vann 10 dola. Gon yon dam la konn vin pran yo lave a 3 dola nan menm. Li jis bay yo pou 5 dola. Tèlman pate yo gwo. Li di kote l rete a, pate yo 5 dola. Non, pate yo 5 dola, pam yo ap fè 2. Li vin achte yo la, pa 3 douzèn, 4 douzèn, li moute l al revann yo ankò. Nou raz menn. E paske m se ayisyen, an. Mèsi chouchou, mèsi. Pa moun k ap ankouraje w menn. Gad Joseph. Li vin la, li ankouraje w. Lòt la pap ankouraje. Ana! Ana! Eh! Wè pou m fè akra sa, cheri. Pou m graje akra sa la, tout zong mwen, tout dwèt mwen manje nan graj la. Pou m fè l. Gen moun la k ap vann 5 akra pou 5 dola nòmalman. M bay 5 la pou 2 dola senpleman. Moun nan di w non, ou pa sipoze fè l konsa. Se ke li k achte, li k koupe, li k rache, li k fè tout bagay e li k pou di w kòman pou vann afè w. Wè li pou graje. Mesye o, pou ta wè mizè m pitit pou m fè akra sa. Tout dwèt mwen. Fò si moun yo pran nan vòlè yo zonglen dwèt mwen avèk kout jilèt. Tout do dwèt mwen fini. M poko fini non cheri. M la wi, m la, m lage kò m la pou jis kaske m pa kapab ankò wi cheri. Wè marinad la pou m bat farin nan pitit mwen. Wè m toujou fon ti fè yon fason, m fa fè m pou m ka vann li pou m etire kò m nan sa m ye a. M pa nan fè bagay pou m met la, ret la, fè rezèv. Wè li m fè ti afè wen dekwa pou m vann epi m etire kò m nan sa m ye a. Fò nou wè se yon malerèz k ap chache viv mwen ye. Che. Nan chita l desann ou, desann ou, desann ou, desann ou. Nan! Ou pa sipoze fè sa. E kòm se li k tache pou ou, li k ap koupe, li k ap rache, li k pou di w kòman pou vann bagay ou. Nou pa fè sans. Nou pa fè sans. Vin sipòte m mezanmi 561 480 39 87. W ap jwenn adrès la a tout nimewo telefòn nan pa anba live la ok. 561 480 39 87. N ap jwenn li anba live la. Vin sipòte m nou pap regrèt sa. Emi ou lè fò desann vin sipòte m gen yon pakèt medam pon palo k toujou vin la. Vin sipòte m. Nou salye Nadia sou track sa. Nadia toujou chak aswè depi l soti jis pon pano l soti. Li vin fè dènye lè avèk mwen yo konn rete pou jis 5 è di maten. Yo manje pwason, bwè byè, fè tout bagay nèt. Ok. Vin sipòte m nou pap regrèt sa gen moun ki wè son ti bagay map fè ti degaje m pou mete kòm nan sa m ye a yo vin sipòte m san plenyen yo di Lovely tout manje sa w bay pou 20 dola madanm men tèl kote m achte l 30 40 dola pou manje sa vo wi epi yo banm tep gen moun nan vini l kanpe li mete grenn nan mouda l pou l bat ou met dèyè l ankò li di l twò piti antoulèka m ale se t on plezi mèsi a tout moun ki te vin an byen tout moun ki te vin an mal tou mwen voye salitasyon pou ou ke Bondye pwoteje w ke Bondye fè yon travay avèk ou m ale. N ap pale talè ok m pral prepare manje a pou moun nan moun nan ap prèske rive li prèske rive la kote mwen pou m prepare manje a pou jis lage ok mèsi bokou a chak grenn moun ki sipòte m Ayiti p ap peri ok nou di mèsi avè chak grenn moun ki sipòte m ki toujou sipòte m, ki toujou la pou Lovely, menm ke se pou 2 dola, yon boutèy dlo, ki toujou vin sipòte m. Gen moun lan, se pa bagay l al bezwen non, li jis bezwen sipòte w. Sa rele sipò. Moun lan vini, l achte yon boutèy dlo, sipò l ye. M pa pral di dola a twò piti. Se dola pou sanble, 2 dola, 3 dola, 4 dola, pou kole yo fè youn, pou gen 300, 400 dola nan men w. Mwen menm, bagay piti pa chich pou mwen. Ou vin achte yon boutèy dlo sa va m ap byen apresye dola ou ban mwen paske m pa t genyen l. Si m te gen yon dola m ap mete sou l ap fè 2. Li p ap fè yon sèl ankò l ap fè 2. Eseye konprann mwen m pa vin la pou zen ni diskisyon. Se ti fritay mwen m vin vann. Mezanmi lè m mete ti pòs mwen yo silvouplè si w pa ka di byen kite l ale. Kite ti bagay la ale. Kite l ale. Kite lòt moun gade l. Gen moun ki ta renmen gade l. Olye pou w ap pale bagay ki pa menm fè sans la, kite sa ale. Ban m chans mwen pou m viv. Ok. Marie Antoine, bonswa cheri, bonswa. Jean Baptiste, bonswa. M gen akra, Marie Antoine, wi akra m ap fè wi cheri. M ap fè l, m fè l pou yon moun la, moun la vin chache l pa gen limyè. Ok, avèk pate, pwason an deyò, m te jis fè l anndan pou nou te ka wè. Deyò a, ekleraj la twò wo, lè ke m parèt avèk avèk telefòn nan, nou on ti jan pa wè bagay yo byen, m te fè pate anndan pou moun yo te ka wè l. Vin ankouraje yon Ayisyèn k ap fè efò, ok? M ale, mèsi. Mèsi cheri. Elizabeth, bonswa. Ah, w ap wè m talè, ok chouchou? W ap wè m talè. Eliana, bonswa, m ale. M pral bay manje moun yo. M te pase di nou bonswa, kòman nou ye? Queen Lovely ouvri. Si toutfwa n ap vin sipòte m, nou ka toujou vin sipòte m. N ap jwenn adrès la nan live la. Ok, 561 480 39 87. Ok? Yes, chouchou. Antre nan paj mwen cheri, w ap wè m, w ap wè m an chè e an zo. Men pou le moman la m ap fè travay, m pa disponib pou sa, ok? M pa prè pou sa. Leonique, m ap tann ou cheri, m ap tann ou. Leonique, m ap tann ou, ok? M ap tann ou Leonique, rele m 561 480 39 87 si w enterese. Bye bye, se t on plezi pou mwen te avèk nou. Mwah!